konnen manman Milotson mouri menn, sa fè tris wi baz. Manman Milotson mouri menn, kilè sa rive la? Bon, avan yè wi menn manman misye mouri baz. M pa t konn sa non dò. E vre, bon, a palan baz, jan misye chich menn, n ap resi fon ti manje lakay misye baz. Mwen, m pap ba w manti baz. Ou itilize mo chich pou towo sa baz. Wè nonm sa, non sèlman li chich, li visye, li gen tit albè, asyèt lakay li pa janm gra baz. Nonm sa. Pa jwèt non men, n ap resi fon ti manje kay misye baz. Ah, m pa gen pwoblèm non baz. Ou konn sa n ap fè la, nou pral trase yon plan brother. Nou pral rive kay misye a Manno, n ap rive kòmsi n ap vin wè manman misye. Alò manman li mouri, n ap vin wè misye, men sa m di w la. Nou pral plenyen avè l, n ap di wi baz nou ye, nou pa ka lago. Non sèlman n ap veye, epi n ap veye, n ap veye kouvèp la, wè sa m di w la wi. N ap veye pou n konn sa ki gen anba kouvèp la. Epi aprè tou bagay sa yo. Pou moun yo ta fè, si w vle se moun yo ta bay misye yon ti manje, li ta kenbe l manje l nan men l. Wè sa menm, se pa sa n te ba l, nou pa t manje. E visye li ye, pa gen pwoblèm, n ap pran l. Non paske nèg ki visye toujou chich baz, se sèl fason sa ye menm. Enben sa n ap fè menm, san pèdi tan, n ap leve n al kot misye aprè. Enben sa ye baz. Ay jodi a fò n brase misye wi baz. Yeah, pa jwèt non. N brase misye baz. Depi lè manman w mouri a menn, kiyès ki la avè w menn? Matant mwen. On matant mwen t la avè m. Wi baz, fò w pran tèt ou wi menn, ou pa dwe ale tou baz. Ou pa dwe ale tou. Woy. Oh, mesye pa nou la. Wi, nou la, wi, anfòm, anfòm, wi. Milòd, kòman w santi w, Milòd? Ah, m toujou pa bon, matant. E mwen t avè l la. M toujou pa bon, matant. Manman l mouri. Woy. Woy. Men fòk pran swen li paske li menm sèl manman li genyen bagay sa yo. Bagay yo se konsa l ye. E yon bagay nou pa menm ka fin abitye avè l. Wi, wi. Woy. Pran swen mesye. Woy. Nou pa ka fin abitye avè l men nou reziye nou kanmenm. M pèdi sè m nan. Wi, e manmi, depi maten ou pa fè anyen pou li pou l manje? Bon, m fè bagay pou li men l pa vle manje non. Se vre? Non, li pa manje. Ah, ok. Li pa manje. Men, si n te ka la, n ta al fè misye pou yon ti bagay. Enben, mesye, ban m di nou yon bagay. M te fè yon manje la, se sèl pa Milòd la t ret la, men n ap manje. Matant, manje m nan. Enben, ban m di nou, m ap kriye fò m gen fòs. Si m pa manje, kòman m ap fè gen fòs pou m kriye, mezanmi? O, o! Mesye, gad yon peyi!